Fè kam, se paske w pa biznisman ann Ayiti ki ka fè w di sa. Si w fè kalkil kòb ou oblije bay pou magouyè k ap vin fè odit lakay ou pou anmède w, pou fòse w peye, gen de fwa w peye plis ke si w te pase dwat. E w pa ka pase dwat menm si w vle pase dwat. Eseye antre yon machandiz ann Ayiti rive ladwàn, pase dwat pou w wè. Y ap tiye w, y ap fè w peye 3 fwa sa pou w peye. Y ap fòse w pase sou kote pou bay kòb sou kote. Se pa ou menm, Leta pa jwenn kòb la, se vre. Men biznismann nan peye kanmenm wi. Biznismann nan oblije peye wi pou raketè a ba l pase. An, yon nèg rive direktè DGI kounye an, epi l konnen gon gwo konpayi la sou wout la, Brana, epi Brana p ap bay kòb. Li ta pito fèmen Brana. Wi leta pa jwenn sa pou l te jwenn nan, men Brana peye menm plis ke sa l ta dwe peye a. Men kòb la brase depi anba, kòb la pran anlè. Apre sa w vin gen yon lòt odit ki sot nan ministè finans, IGCF. Nèg yo vini, yo brase w ankò malgre w fin peye anba. Pa gen rans konsa tande men Ayiti. Hey! Se sèl kote biznisman pa janm dwe vle rete an Ayiti. Poukisa w panse leta pa ka jwenn moun travay pou li se toujou menm moun yo? Ou panse se paske se moun sa yo ki gen kontwole leta? E pa vre non. Se paske moun pa vle vin travay pou leta. Se konprann ou pa konprann. Gon konpayi amerikèn k ap vin travay an Ayiti pou leta ayisyen, se vre. Ou p ap ba l garanti, lè pou l touche l p ap touche, aprè 6 mwa ou dwe l toujou, lè l rive an Ayiti fò l peye polisye pou sekirize ekipman l, fò l bay gaz, fò l wè komisè gouvènman, fò l jere moun, fò l bay kòb anba pye. Peyi a kowonpi nan tout zo l, l anpeche yon biznismann travay. Ou panse m pa ta renmen peye tout taks mwen epi m pa bezwen peye polisye vin kanpe devan biznis mwen ap jere pou mwen? M pa bezwen moun pou m fè wout sou kote pou mwen. Pa gen okenn biznismann ki renmen travay nan kondisyon sa a, tande. Retire bagay sa a. Sa se moun k ap met bagay nan tèt moun. E pa vre, tande. E pa vre. M viv ladan l, m ka di w. M gen biznis Sendomeng. Mwen, m pito fè biznis 1000 fwa nan yon lòt peyi pase m fè biznis Ayiti. An verite. Bon, mwen, m pa gen anyen k pou fè m envesti Ayiti ankò. Anyen. M pito al lòt kote. M al fè yon envestisman pou m te fè yon izin bouji pou m vin vann Ozetazini. Yon gwo envestisman. M pa fè l ann Ayiti. E sa pa enterese m fè l ann Ayiti. M al fè l Sendomeng, mwen vann Ozetazini majorite pwodui m. Mwen vann ann Ayiti tou, m voye l ann Ayiti. Poukisa? Transpò sot Lachin rive Sendomeng, kontenè a 800 dola. Transpò sot Lachin rive Ayiti, kontenè a 4000 dola poutèt move enfrastrikti. Kouran Sendomeng mwatye pri kouran an Ayiti. Wout Sendomeng pi bon pou w rive kote w prale a. Ladwàn Sendomeng yo p ap vòlò, kontenè a rive l sot an mwens ke 3 minit. Direktè DGI Sendomeng nan, misye rele w lè w bezwen yo ede w yo kanpe dèyè w. Prezidan peyi a vin rankontre w 25 fwa pou l ede w jwenn kredi labank eksetera. Ou pa bezwen fè magouy. Tout bagay clean kòm biznisman. Ou panse yon moun anvi al travay Ayiti? Mesye e pa vre non sispann moun kap di bagay sa yo. Se moun kap fè nou konprann de fo bagay. 90 pousan nèg kite Ayiti al travay lòt kote. Ou panse Bidjo Ayiti ankò? Bidjo pa Ayiti lontan. Se yon rès ke Bidjo k Ayiti. Bidjo sot envesti yon bilyon dola Sendomeng. Li Ozetazini. Nou menm nou wè tout, depi nou wè yon nèg sektè prive nan tèt nou, se tankou dyab nou wè devan nou. Men se yo k fè lemonn mache. Mentnan se leta k pou fè lwa pou ede yo vini, pou ede yo envesti plis, pou fè plis. An Ayiti leta se kraze l kraze tout konpayi. Bon gade konpayi konstriksyon m nan se kraze yo kraze Vorbe Fils, li pa egziste ankò non, l fini. Menm lè Vorbe te fè kontra pandan 30 an, nan on mwa gon gouvènman k monte nèg yo eklate l, yo fèmen l, pa gen pwoblèm non. Epa yo fèmen Sogener, fini. Yo kontan bat bravo, kiyès k ap peye? 3000 anplwaye k pap travay ankò. M al yon lòt kote, m pral yon lòt peyi, m fè biznis yon lòt kote. Nou toujou wè bagay yo nenpòt jan. E se sa k pwoblèm Bernie Sanders wi. Bernie Sanders ta renmen di jou o landemen fè yon revolisyon pou l kraze tout biznis prive k Ozetazini, swadizan nan enterè minorite a, majorite a alò. Li pap janm nan enterè majorite a paske l pral fè anpil moun antre an resesyon, anpil moun pap jwenn travay, anpil biznis ap kite Lèzetazini pou y ale. Si gon bagay Trump fè, vrèman, li fèmen pòt pou Lachin, li di nèg yo vin envesti kòb nan peyi sa. E se sa k pou fè ekonomi yon peyi mache tou. Mentnan, fò w kreye espas pou gon klas mwayèn ki egziste. Ou pa ka sèlman se gran nèg ki pran tout bagay. Fò w pwoteje klas mwayèn, mwen dakò. Men fè biznis an Ayiti, al mande yon ti machann bò lari a si l fasil pou fè biznis an Ayiti. Si l pa gen konbyen bandi pou l bay kòb pou l ka ret kote l ye a, paske lapolis p ap ba l sekirite. Si l pa gen yon dwanye pou l bay yon kòb sou kote l, menm lè l ap antre ti pwodui ba nan sara l la. Kòman pou li menm li travay? Chèche konn depi atè pou rive jis anlè tande. Sispann koute moun, nou chita nan peyi blan, nou pa konn reyalite teren an Ayiti epi n ap ba.